Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Pa bliye w se mwen menm Love Blank, otreman di Blank Love. Se mwen menm ki tounen yon lòt ti videyo pou ou. E m ap di tout moun yo mèsi anpil, ou menm ki te abòne, ou menm ki te pataje videyo m yo, ou te montre m ke ou renmen travay la, ou menm ki te like videyo a, ou pran tan pou te gade videyo a, mwen renmen sa anpil. M mande pou nou kontinye fè sa, kontinye pataje videyo a, e pou konsa n ap ban m plis kouraj pou m ka chache an plis enfòmasyon pou m pote pou nou. Nan videyo sa, mwen pral pale de Giyàn anglè e mwen pral pale de viza Sendomeng nan, on moun ki Brezil, kòman ou kapab pran viza Sendomeng nan, si ou ta renmen ale Sendomeng oubyen ou ta renmen ale Ayiti, oubyen ou vle pase Sendomeng pou yon biyè ki pi ba pri e l ap pi bon pou ou, paske majorite moun yo se la yo plis pase dènyè semèn sa. E si ou deja renmen ide videyo a, m envite w ba videyo yon like. E si ou potko pataje videyo a, m envite w fè sa kounya. E abòne avèk chanèl la si ou potko fè sa. E ou menm ki te deja fè sa, mwen di w mèsi anpil anpil. Ou konnen m p ap janm bliye di nou mèsi pou moun ki toujou ap fè sa yo. E m envite w swiv videyo a pou jiska lafen, ou pral jwenn anpil bon enfo nan chanèl sa. Pa bliye videyo sa posib gras avèk Black Star Turismo, ajans de vwayaj. E si w ta bezwen yon biyè davyon pou mwa k ap vini yo, ou ka antre an kontak ansanm avè yo. E si w ta bezwen jwenn plis ide de viza Sendomeng nan, ou menm k ap viv Brezil, kòman ou kapab pran l, ou kapab toujou antre an kontak ansanm avè yo. Ou bezwen lwe yon machin, si w gen pou vwayaje pou vin Brezil, ou bezwen ale Ozetazini, ou bezwen lwe machin, lè w rive, y ap pote machin nan pou ou èpòt la, ou kapab toujou antre an kontak avè yo. Ou bezwen yon asirans de vwayaj, ou kapab toujou antre an kontak ansanm avèk yo tou. Ou bezwen yon ajan top-up pou voye minit Ayiti oubyen pou revann minit, ou kapab toujou antre an kontak avèk yo. E pou plis detay, ou kapab antre an kontak ansanm avè yo pou yo kapab pale avè w plis. Giyàn anglè te anonse ke li t ap ouvri èpòt li, fwontyè li 31 out, men 31 out rive, Giyàn anglè pa arive ouvri vre. Kounye a, li retire dat li te di l ap ouvri a, li pa mete okenn dat ankò, li pa di ki lè l ap ouvri, èske se demen maten, èske apre demen, èske se mwa k ap vini, li pa anonse okenn dat ki lè l ap ouvri èpòt li. Konsa l kapab ouvri èpòt li demen tou, li kapab ouvri l mwa k ap vini, li kapab ouvri l ane k ap vini. Pou moun ki genyen ki ta achte biyè pou ale Giyàn anglè an septanm nan, e mwen konseye w avan dat la rive, fòk ou verifye èske w ap vole oubyen èske ou p ap vole. Fòk ou verifye kote w t achte biyè a, ou rele pou konnen èske w ap vole pou yo kapab verifye pou ou, epi pou kapab konnen si w ap anbake pou ale nan peyi kote w ta prale a. Pa rete lakay ou, ou di konsa, a, m p ap vole, ou pa ale èpòt la ditou. E si avyon an rive vole, ou pa ale, se ou menm ki pa ale, lè sa ou pèdi tout kòb ou. Pa gen okenn kòb, yo pa ranbouse w kòb la, paske se ou k pa vole, se ou k rete lakay ou. Mwen konseye w rele davans avan dat vòl ou rive, pou kapab konnen èske w ap anbake pou kapab vwayaje. E pa bliye, yo konnen nan moman la, pou vwayaje, li obligatwa fò w gen yon tès kowonaviris, oubyen tès kowonaviris, oubyen fòk ou gen yon sètifika entènasyonal kont lafyèv jòn. Fòk ou konnen dokiman sa yo, li nesesè pou gentan fè yo, fòk ou konnen ou met sa nan tèt ou, ou konnen sa yo, fòk ou genyen yo. E si w pa ta gen sètifika entènasyonal kont lafyèv jòn nan, ou riske pèdi vòl ou. Si w pa gen tès kowonaviris la, m konnen w ap toujou vole, men y ap fè l èpòt la pou ou. Men li pi bon toujou pou w kapab fè l davans, pou w pa rete nan reta, pou ba moun yo reta, pou pa gen pwoblèm. M ap mande tout moun toujou rete solidè avèk chanèl YouTube Love Black la. Abòne. Si ou potko abòne, m ankouraje w abòne avèk chanèl la. Pa bliye peze ti klòch la pou kapab jwenn tout videyo ke nou lage. Wè nou jwenn yon ti mesaj kling, Love Blank lage yon videyo, epi w annik jwenn li. La a, n ap ba w bon enfo de vwayaj, epi n ap pote yon pakèt ide pou ou avèk yon seri lòt videyo ki vrèman enpòtan, m panse kapab ede w anpil. E viza Sendomeng pou moun k ap viv Brezil. E moun k ap viv Brezil yo kapab pran viza Sendomeng pou ale Sendomeng. Si w bezwen al Ayiti, ou pa vle peye yon biyè twò chè, e ou kapab pran viza, ou pase pa Sendomeng, ki koute yon ti kras kòb. Nou gen pou n vini avèk yon lòt videyo, nou pral pale w de avyon ki fè Ayiti avèk Sendomeng, oubyen Ayiti Sendomeng. N ap pale w, n ap fè yon lòt videyo pou n kapab esplike w. Men vòl Ayiti Sendomeng, si w pa ta vle pran bis, li pa tèlman chè, nan san konbe dola ameriken konsa li ye. Li pa vrèman chè ditou. Ou kapab pran avyon sa, ou desann Okap oubyen Jeremi, ou desann, oubyen nan nenpòt Pòtoprens lan, ou kapab desann tou. E yon moun ki Brezil, konsil la se São Paulo li ye. São Paulo, ou pou pran viza, ou pa bezwen soti la, ou pa bezwen soti pou ale nan konsil la. Ou fè tout dokiman yo. Dokiman sa yo, se yon pakèt dokiman li ye. Ou kapab ekri nou tou, e Black Star Turismo, epi n ap ba w plis detay kòman pou kapab pran viza. Nan videyo sa, nou pa ka pale de tout. Ou fè dokiman wi, epi sa w voye paspò ale, epi paspò ap tounen avèk viza dominiken an, yon viza 1 an, w ap peye, w ap fè tout bagay lakay ou, oubyen yon ajan kapab ede w fè sa tou. E nou menm nou kapab ede w fè sa, ou kapab antre an kontak avè nou, epi ou pran viza dominiken an, ou kap travay, epi viza dominiken w ap vin jwenn ou. Ou voye paspò ale, epi ou kapab viza dominiken ap vin jwenn ou an retou. Lè sa ou kapab jwenn yon biyè Sendomeng a 1500, 1800 nan men nou, e reyal pou kapab ale Sendomeng. E lè sa ou wè gentan gen diferans, ou pap ka jwenn yon biyè nan pri sa pou ale Ayiti. E ou kapab jwenn yon biyè konsa pou kapab ale Sendomeng. E m panse l ap pi bon pou Ayisyen k ap viv Brezil yo e kapab ale Ayiti pi souvan. Pase pou sot Brezil pou ale Ayiti, yon biyè nan 5000 reyal pou pi piti. E poutan Sendomeng, ou mete yon viza, epi w ap jwenn yon biyè Sendomeng e a 1800, 1500 reyal. Sa vle di sa e pa nan, ou kapab jwenn nan men lòt ajan, men biyè Sendomeng yo, yo vrèman ba pri. Mwen konseye tout moun mwen yo, m toujou konseye yo pase pa Sendomeng. Si w ta bezwen konn plis detay de viza dominiken an, si w ap viv Brezil, pa bliye ekri Black Star Turismo, agence de voyage. Si w ta bezwen gen yon viza dominiken pou ale Sendomeng, konsa ou kapab peye yon biyè a pi bon pri. Si w ta bezwen annik ale Ayiti pou ale wè fanmi w, zanmi w, mennaj ou, mari w, madanm ou, ekri nou epi n ap ba w plis detay. Mèsi anpil ou menm ki te pran tan w, tout tan w nèt pou gade videyo a, ou menm ki te gentan abòne, like, fè yon kòmantè, pataje videyo a, m ap di w mèsi anpil. Rete solidè avè nou, konsa w ap jwenn plis enfo. Se la mwen met fen avèk videyo a, m ap di tout moun mèsi ki te pran tan w pou te gade videyo a. Pa bliye non pa m se Love Black, otreman di Black Love. Tchaw tchaw tout moun.